Wouzouy! Manti, ou pi sou ke mwen, baz. M di w stasyon avyon an e Petyonvil li ye, ou di m e Dèlma. Hey! Ou bay manti, stasyon avyon an e Dèlma li ye. Manti! Petyonvil li ye. M di w e Dèlma li ye, ou bay manti wi. Jezi! Ou bay manti anpil! Gade sousou. Stasyon avyon an e Petyonvil li ye men. Ok, n ap tann yon moun pase la, m ap dezapwouve w. Ok. Manti, Petyonvil li ye. Yo baz, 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 m pale silvouplè. Sa pou n fè m? M pa renmen ak ti mesye. Oh gang. Se ti mesye men mwen sa k pase, sa k pase? Enfòmasyon m rele pou m mande w la wi baz. Ki enfòmasyon? Yo, m di misye stasyon avyon an se Dèlma li ye. What? Tout sa m di misye l pa ka konprann mwen menm. M di misye stasyon avyon e Petyonvil li ye men li pa ka konprann mwen menm. Men, ki bò l ye baz? Ou ka di nou? Nou timoun pou n ap bwè tafya mesye. Nou jèn toujou wi. Non e pa anyen non men, e sitiyasyon peyi a k mete n nan sa wi men. Kote w di misye stasyon avyon an ye? Petyonvil men. Sa w di misye? Dèlma men. A m di misye Petyonvil men. Petyonvil Dèlma? Wi men. Bon m pran bay. Jesus is Lord! No, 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 no. Sa pa mal non. Bon bay nan la. Stasyon an Petyonvil li ye men. M pa bay manti baz. Stasyon Dèlma li ye baz. Petyonvil li ye baz. Dèlma baz. Bon mwen nan Petyonvil mwen avyon devan de tèt mwen wi men. Yo. N ap ale ti mesye. Yeah. E bon pa di nou ki bò l ye baz. E pa pawòl tafya n ap pale? Wi. Pawòl tafya n ap pale? Wi. Sa di nou sou? Wi. Wi monchè. Monchè, kleren an pa fò non. M poko sou. Lè m sou, m a di nou kot stasyon an ye.